lè Lapolis Nasyonal Dayiti lanse avis de recherche kote l ap montre kèk bandi ak evade sou televizyon nan Alo Lapolis, nou vle dabò alète popilasyon an ke gen kèk danjre malfektè k ap sikile nan mitan fouk li. Imedyatman ou kwaze ak youn nan yo, onèt sitwayen an dwe konnen dwa l ak devwa l se enfòme komisarya ki pi pre a pou vin retire gwo grenn maklouklou sa yo nan fant janm sosyete a. Men lis bandi lapolis ap chache yo, Fanm k ap jete timoun, gason k ap simante pye kabann, vagabon k ap bat fanm, gason k ap okipe pitit pou vagabon, fanm k ap bay gason kout ba, fanm k ap okipe ti blòdè ak kòb dyaspora, gason k ap met 5 goud adoken nan bous, gason k ap fè gason zye dou, fanm k ap file fanm, fanm k ap fè gason okipe pitit ki pa pou yo, fanm k ap bouyi zen nan stidyo, gason visye ki pa vle travay. Men lis moun lapolis deja mete anba kòd. Ti Toutou. Anba kòd. Pederas. Anba kòd. Ti Kòk. Anba kòd. Ti Kòk li menm te patisipe nan gwo zak kadejak sou yon manman poul. Ti Koukoun. Anba kòd. Madoda. Anba kòd. Maklouklou. Anba kòd. Maklouklou li menm se yon bandi ki patisipe nan plizyè zak malonèt nan fouk jenn gason. Ti Chouchoun. Anba kòd. Pye Mayas. Anba kòd. Pye Mayas li menm pran plezi l nan simen latwoublay ak yon move sant k ap deranje sante popilasyon an. Li menm arive kraze fwaye. Pèp ayisyen an, pote kole ak lapolis, si nou ta kwaze ak endividi sa yo, pa neglije rele lapolis. Bare yo! Jodi a se vwazen an ki viktim, demen se ka nou menm.